Bonswa, bonjou, sa depan lè ou pral gade videyo a. Se Tika Love ki retounen avèk yon lòt videyo pou ou ka wè tit videyo a ki pale sou Doudoune Black Haitian YouTuber. Kisa l fè pou mwen? Ou menm ki ta renmen konnen kisa Doudoune Black Haitian fè pou mwen, rete gade videyo a nèt ale pou ka konnen kisa Doudoune Black Haitian te fè pou mwen. Ok? Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, mwen di w yon gran mèsi. Ou gade videyo a, ou pral fè sa, ou pral abòne avèk chanèl la pou mwen, mwen di w mèsi pou sa. Abòne avèk chanèl la pou mwen, kite yon like, kite yon kòmantè, pa bliye, enjoy ou avèk videyo a, pou di m kisa w panse, èske w te dakò avèk tout sa mwen te di nan videyo a, èske yo reyèl, èske yo bon, èske yo pozitif, anben yo negatif, ok. Enjoy ou avèk videyo a. Ciao, ciao, ciao. Sa fè m di nou m renmen tout moun, ni ki di w pa t renmen m, ni ki di w pa t renmen fòm figi m, ni ki di w pa renmen jan m pale a, jan m prezante m sou chanèl la, paske ou konn jwenn moun kritike w pou sa, a entèl pa byen pale, li pale gaye. Nou kapab wè, pou Ti Kalòv, wi Ti Kalòv pale gaye. M pa ka fè anyen. M pa ka fè anyen ak tèt mwen. M se pou lekòl, lekòl pa ka chanje pale m nan. Se konsa m pale. M soti nan Pòdepè a, yon kote yo rele Sen Lwi Dinò. Bon lontan m te ka di w m pa pawòl mwen yo, si w ap tande yon mo kreyòl m ap di se nan goumen pou m te di l, se kounye a m kòmanse bon m pa ka di w se paske m vin Amerika a, se kounye a m kòmanse bon. Paske lontan m te konn pale menm jan avèk moun Okap yo, m te konn pale ake m, frèranm, kòman w ye la pitit, sa k ap fèt, se konsa m te konn pale. Kounye a mo mwen pale yon jan. Menm anglè a wi lè m ap pale l. Li pa byen pwononse, m pa kache di w. Paske se nan san m li ye, se Bondye k fè nou konsa, se Bondye k fè nou nan nivo sa. Li fè chak moun pale yon lang, yon lang diferan. Entèl k ap pale sou mwen la, m pa konnen sa l ap di. Entèl, entèl k ap pale di yon pawòl sou mwen, m pa konn sa l ap di. Mwen menm tou, m k ap pale sou moun sa la, li pa konprann. Se de menm m konn al nan travay la, m konn ap pale avèk yon lòt moun. Epi yon lòt moun ki pale espanyòl, ki son espanish, yon bon lòt moun ki ameriken, m ap pale sou li, li pa ka konprann. Se de menm pou se Bondye kreye nou fason ke ou wè nou an. Pa kritike m paske ou wè m pa pale byen. Pa kritike m paske ou wè m pa nan sans pa w la. Pa kritike m pou sa. Paske Bondye fè chak moun diferan. Ok? Bondye fè chak moun diferan. Ou menm si w rive sou chanèl mwen, ou pa renmen fòm tèt mwen, pa konn si ou ka di a m pa renmen fòm tèt manzè. Men pa kritike m, pa lapide m, ok? Sèl sa m te kapab di nou, Ti Ka renmen nou, Ti Ka Love renmen nou, renmen nou amò, paske se nou k pral ede m grandi chanèl la. Moun, depi son moun ki da, ki fè m, ki rann mwen yon sèvis konsa, ou ède yon moun rann ou bay yon sèvis konsa, fò gen kran pou di konsa se entèl ki te fè m bagay li. Mwen menm gen lè m rive kote pou m rive a, se pa lè m rive kote pou m rive a non. Si w wè chanèl mwen an kreye, m pa konnen si m byen di l kreye, si w wè chanèl mwen an la jounen jodi a, li la sou planèt la, m te kapab di w se Doudoune Black Haitian. Yes. Doudoune Black Haitian. Ki fè m genyen l, paske m te konn swiv li anpil, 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 anpil. Epi l te vini avèk yon videyo, li di men kijan, men kijan w kapab kreye yon YouTube channel. Epi vrèman m te koute l, m al sou paj Instagram li. M al tag li, m al mande l enfòmasyon, pale de li, kijan m kapab fè, kijan m kapab fè pou m kreye yon chanèl. Li esplike m byen, m te ka di w, avan la, m kreye chanèl la. Men Bondye fè m gentan nan 400, 400 konbyen abòne. Men se yon gras Bondye fè m. Se yon gras Bondye fè m. Kijan m pa ta pè pou m vin la. Se pa lè chanèl la wo m ap fè money. Kon se lè sa m pral fè lwanj li a, pandan m ba a, fò m gen chonje pou m di se entèl ki fè m grandi chanèl la. Yes. Ou menm si w te konn kritike Doudoune, Black Haitian, pa kritike l. Epi tou pa bliye, ale li gen yon chanèl Doudoune Live, live, konsa. Ale, al abòne avèk chanèl li a, al gade videyo yo, kite love pou li, kite kòmantè pou li. Se sèl sa m ka fè pou li. Men, mwen gen yon gran kado pou Doudoune lè chanèl la rive kote l bezwen rive a, nan nivo ke m bezwen l lan. Mwen gen yon gran kado pou m ba l Doudoune pou Black, Doudoune Black Haitian pou m ba li l. Paske se yon gran bagay li fè pou mwen. Mwen pa t panse, m toujou ap panse, m ap di, a m pa konn pale, m pa konn sesi, m pa ka bagay. Non! Kò kòmanse enjoy ou, enjoy ou, enjoy ou, w ap yon lòt bagay. Ebyen timoun, se Ti Ka Love. Yon lòt fwa, pa bliye abòne avèk chanèl la. Tchaw, m ale.